Medam, mètmwazèl, mesye, yon lòt fwa ankò, chanèl Ann Fèl Nou an parèt lakay ou pou l di w bonswa, bonjou, tou depan de lè w ap koute, w ap gade videyo sa a. E videyo sa a, mwen fè li lan, se lan objektif pou mwen di nou ke fason, kòman, kijan pou nou pran prekosyon lè n ap soti, lè n ap pral yon kote, e sesi, m pa ta swete pou lan nou, pou n ap pede mache san bezwen, lè n ap soti, manyen mete yon kat idantifikasyon lan pòch nou, lè nou rive kote n ap rive a, kote n ap pase a, pou nou di ke men kote m soti, men kote m prale, men kiyès mwen ye. Paske nou vin rive lan yon moman kote ke peyi a vrèman, vrèman pyeje. Paske jan m wè peyi a ap dewoule la, yon moun, si w pa fè trè atansyon, ou ka kanpe devan nenpòt vèb ou menm pou yo mete w a lenfinitif. Paske, on a toujours dit que deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif. Sa vle di ke bat pou se pa ou menm ki dezyèm vèb la. Paske si w se dezyèm vèb la, y ap mete w a lenfinitif. Paske depi yo di, men bandi a, men yon bandi, yo ka tiye w paske, ou konnen, w ap viv lan yon mond ki vrèman pyeje. Sitou pou pèp ayisyen, si l pa renmen fòm tèt ou, l pa renmen wè kadans ou, ou ka gen yon senp ti pwoblèm avè l, l al fè yon kout dwèt sou ou, e pèp la se pèp ki pa reflechi. Depi l ta rive, li di ke men yon bandi la, e pa menm jan avèk bagay Miskaden an non, fò m byen pale nou pou nou konnen, paske bagay Miskaden li menm, li te jwenn avèk yon bandi ki te fè l menas nan telefòn ki te di l konsa ke li lan zòn li an, li lan jiridiksyon l lan, prepare l ap rive sou li. Se tou nòmal. Si yon moun di m w ap rive sou mwen, ou konprann, lagè avèti pa tiye kokobe. Men m ap prepare tann ou. Se tou nòmal, li pa prepare tann li. Se sa fè menm m pa gen asòti de la, m pa gen anyen m pral kont nan sa Miskaden te fè a. Paske bandi rete bandi. Men, se yon lòt bagay ki diferan avèk yon lòt moun k al nan yon zòn, k al pase nan yon zòn, yo fè yon kout dwèt sou li, yo di se yon bandi li ye. E sa fè fòk nou fè trè atansyon, fòk nou pridan. Nou menm k ap mache san kat idantifikasyon nan pòch nou, toujou mache avèk yon kat idantifikasyon nan pòch nou pou n di kote n soti, kote n prale, epi pou n bay nimewo telefòn. Si n ta rive yon kote, moun di, men rele tèl kote pou n konnen si se pa entèl mwen ye. Paske se konsèy sa m te pote pou nou. M swete nou, n a va konprann ti mesaj sa a mwen pote ban nou an. Pa bliye, pataje, like, kòmante. Merci beaucoup et à la prochaine.